Jezi se mèt mwen, sovè mwen. Ban mwen kouraj pou mwen kapab lite. Mes frères et sœurs et amis de l'évangile, salut! Se zanmi w Pastè Pierre Noël Dutesse Senior. E se zanmi w Pastè Yanick Dutesse. W ap koute Radyo D'Allégresse. Se yon radyo ki pote anpil beyatitid. Li pote anpil anjouman. Se yon radyo ki pote anpil antouzyasm. Se yon radyo ki pote anpil gete. Se yon radyo ki pote anpil hilarite. Se yon radyo ki pote jibilasyon. Se yon radyo ki pote anpil rejwisans. Wi, nou konnen lavi a se yon altènasyon de jwa e de doulè. Tanto nou kontan, tanto nou tris. Men bi radyo sa, se pou nou mache kòt a kòt avè w, nan lapriyè, nan jèn, nan etid biblik, pou nou kraze tout manti dyab ap ban nou, pou nou soti nan tristès e rantre nan chemen de gete. Kite m touche Jezi. Kite m touche w pandan w ap pase la. E lè m va lonje men m ba lòt yo, konsa lòt yo va konnen yo va sove. O pou mwen kapab lonje men mwen, sove sa yo ki oprime. Kite m touche, kite m touche Jezi. Konsa lòt yo va konnen yo va sove. Nan mitan gwo lanmè ak tanpèt mwen te ye, san sekou m te pèdi, san lafwa, san limyè. Toutakou mwen wè yon gwo bato k ap pase, mwen ranmase tout fòs mwen e mwen te rele. O sekou! O sekou! Kilès ki pou sove m? O sekou! Chè Senyè, kenbe men, ede mwen rete fèm, mwen bouke, m fatige, tèlman nan loray. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies, ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Ne crains point, le ciel se couvre, mais plus haut, vois, il est bleu. Dans la nuit, toujours il s'ouvre pour montrer l'amour de Dieu. Ne crains point, non, ne crains point, car pour toi, l'amour de Dieu resplendit sous le ciel bleu. Ne crains point, non, ne crains point. Ne crains point quand le tonnerre fait trembler notre maison, que ton cœur sache se taire, éloignant même frisson. Ne crains point, non, ne crains point, Dieu dissipe tout frisson, il réchauffe ta maison. Ne crains point, non, ne crains point. Ne crains point, c'est la parole qui nous vient du Dieu Sauveur. Devant lui, la peur s'envole, car de tout, il est vainqueur. Ne crains point, non, ne crains point, car de tout, le grand vainqueur, c'est ton Dieu, c'est ton Sauveur. Ne crains point, non, ne crains point, ne crains point, non, ne crains point, car de tout, le grand vainqueur, c'est ton Dieu, c'est ton Sauveur. Ne crains point, non, ne crains point. Sòm 27. Seyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen, ki moun ki ka fè m pè? Se Senyè a k ap pwoteje mwen, ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menmsi tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen, menmsi yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Senyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil. Se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li. L a kache m byen fon nan tanp li a, l a leve m mete yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa, m a genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen m yo. M a bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a, m a chante, m a fè lwanj Senyè a. Seyè, tande m non lè m ap rele ou. Gen pitye pou mwen, reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, Senyè. Pa vire do ban mwen. Pa fache, pa repouse m. Moun k ap sèvi ou la, se ou ki tout sekou mwen. Pa kite m pou kont mwen, pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Senyè a va ranmase mwen. Senyè, moutre m jan ou vle m viv la. Fè m mache nan chemen ki pa gen move pa a, paske mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pa lage m nan men lènmi m yo. Yo soti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, mwen sèten m ap viv pou m wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Senyè a. Gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa ou nan Seyè a. Sonje, malgre tout tribilasyon, ou se pèp Bondye, ou se zafè Bondye. Sonje,. Humm se Stephanie Saint-Surin ki t ap fè nou sonje nou s on pèp aki, yon sasèdòs wayal, yon pèp chwazi. Lavi nou pa depann de tèt nou byeneme, lavi nou depann de Bondye. Ebyen kite Bondye kondwi w non, kite Bondye dirije w, kite l enstwi w. Ebyen se moman pou n koute enstriksyon avèk pastè nou e sèvitè nou, pastè Pierre Noël Dutès Senior, à la gloire de Dieu. Ke kon Bondye kapab beni w. Mes frères et sœurs, la méditation d'aujourd'hui, n ap jwenn li nan Colossiens 4, verset 2, ki di, Persévérez dans la prière, veillez-y avec action de grâce. Nou wè sa la parole de Dieu egzòte nou, se pou nou pèsevere dans la prière e se pou nou fè sa avèk remèsiman. Pou nou gen yon vi de viktwa, pou nou gen yon vi de jwa, pou nou gen yon vi d'alegrès, pou nou gen yon vi de jibilasyon, il faut que lavi nou, zanmi m yo, akonpaye d'une vie de prière. Et la parole de Dieu egzòte nou pou nou kapab gen jwa, fòk nou toujou nan yon espri de priyè. Si nou ta gade kisa lapriyè ye, priye se kominye avèk Dye. Mais notre Dieu est un Père disposé à écouter ses enfants. So, kòm Bondye dispoze pou l koute nou, lè n al kot Bondye, li se papa nou, n ale avèk adorasyon, n ale avèk konfesyon, n ale avèk remèsiman, n ale avèk petisyon. Se sa yo ki kapab fè w konprann kòman w al devan Bondye nan pèseverans, dan lapriyè, e w ale avèk aksyon de gras. Lè n al kot Bondye dan lapriyè ankò, sa n ap fè? N ap kominye a Bondye, kan nan kominyon nou fè, lapriyè s on kominyon li ye. Lè nou kominye avèk Bondye, nou pataje santiman nou. Nou pataje sa ki nan konsyans nou avèk Bondye. Nou pataje enspirasyon nou avèk Jezi de Nazarèt. Nou pataje pèsepsyon nou. Nou pataje kwayans nou. Nou pataje pozisyon nou. E nou pataje volonte nou. E nou veye pou volonte nou ajiste a la volonte de Dye. So, kòm Labib mande, fòk nou pèsevere dan lapriyè e pou nou veye pou nou fè sa avèk on kè rekonesan. Sa mande pou nou, lè Labib di pèsevere, li mande pèseverans, se pou nou pèsiste. Nan pèsiste a, se pou nou demere fèm e se pou nou rete konstan. Sa vle di fò nou gen yon lè de priyè, fò nou gen moman de priyè, fò nou priye lè nou kontan, fò nou priye lè nou fache, fò nou priye lè nou dispoze, fò nou priye lè nou pa dispoze, paske lapriyè s on konba espirityèl ke l ye. E lapriyè sa, lè nou gen atitid sa nan Bondye, li vin ban nou yon atitid de rekonesans. So, nou vin eksprime rekonesans nou. Kounye a, pou nou priye Bondye, pou Bondye ka reponn nou, pou Bondye ka ba nou delivrans, paske sijè nou se n ap priye sansès jiskaske Bondye reponn nou. Byeneme, maten an, priye jiskaske Bondye ba w delivrans ke w ap chache a. Gon bagay nou bezwen. Ki premye bagay ou bezwen lè w ap priye rete e ou vle Bondye reponn priyè w? Premye bagay nou bezwen fè, nou bezwen priye avèk un cœur pur. Un cœur pur. N ap jwenn sa nan Sòm 66, vèsè 18. Salmis lan di, Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Il dit, verset 19, Mais Dieu m'a exaucé, il a été attentif à la voix de ma prière. Psaume 66, verset 20. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière et qui n'a pas retiré sa bonté. Sa vle di, premye bagay pou nou fè lè n ap lapriyè, se pou n al devan Bondye avèk yon kè pur. Zanmi m, lapriyè se yon djòb ki di. Lapriyè se yon mouvman ki reyèlman mande anpil efò. Si moun pa priye vre, se yon jwèt li ye. Si w ap lapriyè vre, priyè se yon travay li ye. Priyè di, priyè se yon djòb li ye. Espesyalman w ap priye a yon moun ke w pa wè, Bondye nou an ki egziste, men w pa wè l vizibman. Premye sa pou fè konnen lè w al devan Bondye, nan Sòm 66 vèsè 18, se pou n al devan Bondye pou nou pa gen inikite nan kè nou. Sa vle di tout inikite ki nan kè nou, fò nou konfese yo. Byeneme, ou kapab mande jodi a, kisa ki inikite? Labib eksplike kisa ki inikite. Gen anpil bagay ki nan kè nou. Gen peche k nan kè nou. Fò nou rakonte Bondye kisa yo ye. E fòk nou mande Bondye padon pou yo. Paske lè w al gade, ann al gade nan Mak 7, vèsè 21, l ap esplike w kisa ki ka anndan kè nou, ki ka enpoze Bondye reponn li. Pran Bib ou, chèche l nan Bib ou, pou w gade pou w wè Mak 7, vèsè 21. Gad sa Bondye di. Li di, C'est du dedans, c'est du cœur des hommes que sortent les mauvaises pensées. Men inikite yo, les mauvaises pensées, les adultères, les impudicités, les meurtres, les vols, les cupidités, les méchancetés, la fraude, le dérèglement, le regard envieux, la calomnie, l'orgueil, la folie. Toutes ces choses mauvaises sortent du dedans et souillent l'homme. So Mak 7, vèsè 21 a 23, montre nou tout kalite inikite ki anndan kè nou. Zanmi m, lè w al kot Bondye, se pou w al kot Bondye, pou di Bondye, mwen vin devan w avèk Mak 7, vèsè 20 a 23, tout inikite ki nan kè mwen, mwen konfese yo, Senyè, mwen mande w pou w kapab egzose m, egzose m, sa yo rele egzose? Egzose vle di, lè w al devan Bondye, ou gen yon bi priyè. Sa w mande Bondye a, se li menm Bondye fè pou ou. Si w te bezwen yon kay, Bondye ba w yon kay, Bondye egzose w. Si w te bezwen viktwa, Bondye ba w viktwa, Bondye egzose w. Si w te marye, ou pa t ka anfante, ou priye pou yon timoun, Bondye met pitit la nan men w, se gras sa ou mande Bondye, li reponn ou an, se egzosman an, Bondye egzose w. Li di Bondye egzose m, paske Bondye te peye atansyon a priyè m. Salmis lan di, mwen beni Bondye ki pa t rejte priyè m. Mwen beni Bondye ki pa t retire bonte l e li te fè m gras, li te tande m. Jodi a, dezyèm bagay ou bezwen, an nou priye tankou, an nou priye tankou ewoyin ki nan Bib la. Gon moun ki nan Bib la, li se modèl nou. E jodi a, dezyèm pwen n ap wè, an nou imite cette guerrière de prière. Kiyès li ye? Se Àn. W ap jwenn Àn nan 1 Samuel 1, vèsè 10. Labib di, Et l'amertume dans l'âme, elle pria l'Éternel et versa des pleurs. Byeneme, Àn te gen amertume nan nanm ni. Àn te gen doulè nan nanm ni. Labib di, Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Quelqu'un est-il dans la tristesse? Qu'il prie. Sa vle di, tank ou gen tristès, se tank pou priye. Jodi a, tande sa, tank ou gen lajwa tou, se tank pou priye. Tande sa la parole de Dieu eksplike la. La parole de Dieu eksplike la ke Àn ki te marye avèk Elkana, e Elkana te gen 2 madanm, li te gen Àn, li te genyen Penina. Penina t ap fè anpil pitit, Àn pa t ka fè pitit. E kounye a, Àn t ap soufri. Lè Àn rive a Silo, Àn te gen amertume nan nanm ni. Kisa amertume ye? Amertume se santiman, se resantiman ki mele avèk tristès. Se lè yon moun gen rankin. Rankin nan vin ba w tristès, li melanje ansanm. Rankin nan vin ba w pèn. E pèn nan ankò vin ba w doulè. Li ba w doulè moral. Li ba w doulè mantal. Li ba w doulè, li ba w doulè, li ba w doulè fizik. E se pa sèlman amertume, amertume pa sèlman ret pote pèn, amertume pote desepsyon. Se lè sa w te panse w t ap jwenn nan, ou pa jwenn li. Sa w te travay pou li a, li pa fèt. Sa w te vle a, li pa rive. Sa vle di gen nan ou k ap koute m maten an, ou gen tristès nan kè w, ou gen resantiman nan kè w, ou gen amertume nan kè w, ou gen pèn nan kè w, ou gen doulè nan kè w, lavi a ba w desepsyon, mari a ba w desepsyon, madanm nan ba w desepsyon, timoun yo ba w desepsyon, bòs la ba w desepsyon, travay la ba w desepsyon, men jodi a, ou vin tankou Àn nan desepsyon w, Bondye desann nan radyo alegrès pou l siye dlo nan zye w. Bondye desann jodi a pou vin ba w kouraj. Bondye vin mande w jodi a nan desepsyon w genyen an, nan doulè w genyen an, nan tèt chaje w genyen an, nan dlo nan zye w genyen an, Bondye mande w desann nan lapriyè. Bondye mande w ka imite Àn nan 1 Samuel 1 vèsè 11, Elle fit un vœu à l'Éternel en disant, Si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, et si tu te souviens de moi et n'oublies point ta servante, et si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je te consacrerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie, et le rasoir ne passera point sur sa tête. Sa Àn fè? Gen de kote w rive, lavi a boulvèse w, lavi a tankou yon lanmè, li leve w anlè, l fese w atè. Ou bezwen gen konfyans nan Bondye. Ou bezwen gen Dye Àn nan, Letènèl dèzame, Jezi de Nazarèt, le Sentespri de Dye, Lespri di Senyè. Ou bezwen kounye a al kot Bondye, selon 1 Samyèl 1 vèsè 11, pou fè yon ve a Letènèl. Ki sa yon ve ye? Se yon pwomès de konsekrasyon. Bondye, si w fè sa pou mwen, m ap sèvi w tout lavi m. Bondye, si w fè m kado pitit la, m ap fè w kado l. Bondye, si w fè m kado travay la, m ap ba w premye semèn travay la. Bondye, si w fè m kado kay la, m ap dedikase yon chanm nan kay la pou ou. Ma maison sera une maison de prière. Èske w dakò? Ann al kot Letènèl, ann rekonèt mizè li, ann pa tounen agoch, ann pa tounen adwat, ann pa tiye tèt li, ann al kot Letènèl, epi ann di Letènèl dèzame, si w gen pwisans, Senyè, m konnen w gen pwisans, ou gade afliksyon m. Sa afliksyon l ye? Se pèn pwofond. Gen de bagay ki pase w, kè w kraze, kè w brize, ou santi w pa ka leve ankò, men ou kapab priye. Li di, si w gade sèvant ou, e si w souvyen de mwen, Senyè, ou sonje m se sèvant ou, si w ban m yon pitit gason, m ap fè w kado l tout lavi l pou l fè sèvis ou nan tanp lan, e m p ap pase razwa sou tèt li. Jodi a ou ka al kot Bondye, ou ka rele Bondye, menm jan Bondye te tande Àn, ka Àn se te yon ka enposib. Matris Àn te fèmen, Àn pa t ka fè pitit. Men li te pran Àn yon priyè dentèsesyon, li te monte a Silo nan tanp lan, li t al rele Letènèl pou Letènèl delivre l. Jodi a, kovid 19 tonbe, Bondye ouvri pòt yo pou n al lapriyè, retounen legliz ou, retounen nan asanble ou, retounen nan jèn, retounen nan priyè, retounen nan vèy de nwi. Wi, ou mèt pote yon mask, mete yon mask toujou, men retounen nan konba a, al devan lotèl la, al fè yon demand a Letènèl. Nan Ebre 13, li di, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Menm Bondye ki te delivre Àn nan, li parèt kòm Jezi de Nazarèt, l ap delivre jodi a. Zanmi m, piga w dekouraje, Bondye ap fè w wè ankò, Bondye ap fè w tande ankò, Bondye ap fè w souri ankò, Bondye ap ba w jibile ankò, Bondye ap ba w jwa ankò, Bondye ap fè w sote ponpe ankò, paske lavi w poko fini, Bondye gen yon vi pou ou menm. Donk, 1 Samyèl 1, vèsè 19 c, li di, Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel se souvient d'elle. Ou wè lè w marye, menm si w rankontre a mari w, ou fè sa k nesesè pou fè yon pitit, men se Letènèl ki pou rantre nan mitan koup la pou l bay pitit la. Li di, Ann ale, Ann al rankontre a mari l nan relasyon sou kabann. E lè Ann rankontre a mari l nan moman echanj lan, Letènèl parèt, Letènèl fè l kado Samyèl. Jodi a, Letènèl prè pou l delivre w. Menm Letènèl dèzame ki te delivre Ann nan, Letènèl gen delivrans pou ou. Sa w ap chèche a, Letènèl genyen l. Sa w, nan Matye 7, vèsè 7, lè Jezi di, si w mande, m ap ba ou. Si w frape, m ap ouvri pou ou. Si w chèche, si w chèche, m ap ouvri pòt la pou ou. Si w mande, m ap reponn. Si w frape, n ap ouvri. Lesenyè gen delivrans pou ou. Èske w dakò, zanmi m? Nou mande w maten an, nou mande w nan moman w ap koute sa, pran kouraj. Pran kouraj. Kounye a, Èlkana konnen li, epi kounye a, Àn gen pitit. Sa Àn te mande a, Bondye bay Àn li. Bondye delivre Àn. Bondye pase avèk Àn. Ou sonje ane dènyè, Àn t ap kriye? Gade sa k pase ane pwochèn. Tout ane pa menm tande. Si ane avan ou te kriye, ane sa, Letènèl gen jwa pou ou. E sa k fè w ap koute Radyo Lalegrès. Li di nan 1 Samyèl 1 vèsè 20, Dans le cours de l'année, Anne devint enceinte, elle enfanta un fils, Samuel. Li di, je l'ai demandé à l'Éternel. Li anfante pitit la, sa l te mande a, Bondye ba l pitit la. Byeneme, an konklizyon, lè Bondye fin reponn Àn, li bay Àn pitit la. Kounye a, lè w al nan 1 Samyèl chapitre 2, kounye a, Àn kre, Àn konpoze yon kantik pou Letènèl. Àn kontan, Àn ponpe, Àn sote, Àn kwè ke Letènèl retire vevaj li. Letènèl fè l mè de lanfan mal. Kounye a, sa Àn fè? Li di, sa Àn fè? La parole de Dieu eksplike kounye a, nan 1 Samuel chapitre 2, sa Àn fè? Àn ale, Àn, li di, cantique d'Anne, Samuel au service de l'Éternel. Li di, men Àn k ap chante, Mon cœur se réjouit en l'Éternel. Ma force a été relevée par l'Éternel. Ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis, car je me réjouis de ton secours. Ou sonje ane dènyè, Àn t ap kriye? Ou sonje ane dènyè, Àn te nan pèn? Ou sonje ane dènyè, Àn te nan desepsyon? Ou sonje ane dènyè, Àn te gen rankin? Letènèl retire tout sa pou Àn. Kounye a, Letènèl ba Àn jwa. Letènèl fè kè Àn kontan. Men ane sa a, Àn ap chante. Àn te pèdi fòs. Letènèl relve fòs li. Li gen fòs. Bouch li ouvri kont ènmi l yo. Li di, Mwen rejwi paske Letènèl pote m sekou. Si Àn te chante, ou menm tou w ap chante. Si Àn te gen viktwa, ou menm tou w ap gen viktwa. Kounye a, tande sa Àn di. Àn di, Il n'y a point d'autre Dieu que toi. Il n'y a point de rocher comme notre Dieu. Ann kòmanse louwe Bondye. Ann kòmanse konfese la grandeur de Dieu. Wi, bouch ou ap ouvri ankò. Wi, bouch ou ap chante ankò. Wi, w ap gen jwa ankò. Wi, w ap gen rejwisans ankò. W ap gen jibile ankò. W ap gen fèt ankò. W ap gen alegrès ankò. Paske Letènèl dèzame ke w ap rele a, li p ap kite w konsa. Li p ap kite w wont. Se pa chak jou pou w ap kriye. Nan Sòm 30, vèsè 6, li di, le soir, vèsè 6 b, le soir arrive les pleurs et le matin d'allégresse. Maten an se yon maten d'allégresse. C'est une journée d'allégresse à toi. Fè kè w kontan. Sa alegrès ye? Alegrès, se lè w gen jwa epi w manifeste jwa par des danses. Ou manifeste jwa par des cris de triomphe, par des cris de louange, par des mouvements exceptionnels ki manifeste jwa. Bondye gen jwa pou ou. Bondye gen gras pou ou. Bondye gen mizèrikòd pou ou. Kounye a, ou wè Àn, sa Àn di? Ann selebre Letènèl. Ann selebre Letènèl. Se sa Àn di. Ann vin selebre Letènèl ankò. Nan 1 Samuel 2 vèsè 8, li di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, et il leur donne en partage un trône de gloire. Tande sa Bondye te gen pou Àn. Bondye, Àn te nan pousyè la. Bondye al leve l nan pousyè la. Bondye al retire l nan povrete l. Menm jan Bondye te al retire Àn nan pousyè la. Bondye, si w rele Bondye, menm jan Àn, Bondye ap retire w nan pousyè la. Menm jan Àn te nan povrete a, Àn pa tiye tèt li, li pa al fè maji, li pa al fè voudou, li pa al mare matlòt. Àn al kot Letènèl dan lapriyè, li sibi, li imilye l devan Bondye. Bondye seche dlo nan zye Àn. Bondye retire Àn nan pousyè la. Si w chèche Bondye, menm jan ak Àn, Bondye ap retire w nan pousyè la. Si w rele Bondye menm jan Àn te rele Bondye, Bondye ap relve w nan fimye a. Endijan se yon pòv ki pa gen kay, se yon homeless, se yon moun ki pa gen kay. Men si w homeless, jodi a Bondye gen kay pou ou. Bondye gen kle pou ou. Bondye gen delivrans pou ou. Bondye gen lajan pou ou. Bondye gen sali pou ou. Bondye gen edikasyon pou timoun yo. Menm si papa kite w, Letènèl se papa timoun yo. Sòm 89, vèsè 27, Letènèl se papa w, Letènèl se papa timoun yo, Letènèl se Bondye w, Letènèl se Bondye timoun yo, Letènèl se woche de sali w, Letènèl se woche de sali timoun yo. Piga w kite sa, piga w plase, piga w tonbe nan le peche, piga w di a kwa bon, m pral sèvi vye dyab yo ankò. Non! Se vye dyab yo ki fè nèg la ale. Se vye dyab yo ou te konn sèvi yo ki fè madanm nan ale. Retounen a Letènèl. Ann pa t tounen al nan maji. Ann pa t tounen al nan konplo satanik. Ann te al kot Letènèl. Jiskaske Letènèl retire l nan pousyè la. Letènèl retire l nan fimye a. Epi Letènèl fè l chita avèk lègran. Epi Letènèl ba yo yon twòn, yon twòn de glwa an pataj. Jodi a, Bondye gen yon twòn de glwa pou ou. Bondye gen yon twòn de glwa pou ou. Bondye gen benediksyon pou ou. Bondye gen yon preparasyon wayal pou ou. Jodi a, byeneme, se la n ap rete. Fè tèt ou tankou Àn. Al kot Bondye. Selon Sòm 66, vèsè 16 a 18, priye avèk un cœur pur. Selon Mak 7, vèsè 20 a 22 a 23, konfese tout inikite k nan lavi w, konfese yo souvan tou. Epi pa bliye, gade 1 Samyèl 1, 1 Samyèl 2, gade jan Àn te al kot Letènèl. Ou se menm moun a Àn, ou gen menm kò avè l, ou gen menm kè avè l, ou gen menm panse avè l. Eksepte nan doulè amè la, li te chèche Letènèl. Letènèl te rekonpanse l. Letènèl te ba l pitit li. Letènèl te leve tèt li. Letènèl te ba l yon twòn de glwa. E pitit li te vin yon gran jij ann Izrayèl. E pitit li te vin yon gran pwofèt ann Izrayèl. Se sèl Samyèl ki te ranpli de fonksyon sa yo avan, jij e pwofèt. E Bondye te beni l, e Bondye te bay Àn sèt pitit apre sa. Ke Bondye gade w, ke Bondye beni w, ke Bondye ranpli kè avèk jwa. Prepare wòb, prepare wòb, prepare wòb de triyonf ou, prepare kostim de triyonf ou pou kòmanse selebre Letènèl. Ke Bondye beni w. Se te pastè Pierre Noël Dutesse ki te fèk pale avèk nanm nou. Nou di Bondye mèsi pou tit mesaj sa ki di n ap priye jiskaske Jezi reponn nou. Mezanmi anpil nan nou n ap konfwonte anpil sitiyasyon ki parèt enposib, tankou ka Àn nan. Men n ap fè tankou Àn maten an. Nou prale nan tanp lan. Amèn. Oubyen kote ou ye a, bati yon otèl a Letènèl. Fè yon ti rete nan pye Letènèl. Apwoche Letènèl avèk yon kè pur. Amèn. Nou wè ke pastè a te di nou bezwen pèsistans e nou bezwen konsistans nan lapriyè. Si w kote, si w ta ko kole yon kote, bagay yo pa ka mache, fè yon ve a Letènèl. E pi enpòtan ke anyen, kenbe ve w a Letènèl. Nou wè ke Labib di Bondye te sonje Àn, e matris li ki te fèmen an, Bondye ouvè li nan tan ke li menm dakò ouvè l. Amèn. E pwoblèm k ap domine w la, Bondye ka delivre w tou. Amèn. Se konsa ou sibi anpil desepsyon. Amèn. Anpil nan nou tonbe nan depresyon. Anpil nan nou tonbe nan dekourajman. Bagay yo di. Amèn. Men, amèn, anpil fwa tou, nou nan pwoblèm sa yo paske nou pa ranje zafè nou ak Letènèl. Nou pa konfese peche nou. Gen kèk ti bagay fò nou kite, fò nou lage yo dèyè. Nan Mak 7, nou jwenn yo. Amèn. Nan Mak 7, nou jwenn yo. Bondye vle nou kite yo. Amèn. Bondye vle nou, gen de bagay fò nou kite yo dèyè, fò nou lage yo. Amèn. Konsa, se konsa nou pral priye. Nou pral fè yon priyè de konfesyon. Nou pral fè yon priyè de konfesyon selon Mak 7. Si w vle pran li avèk mwen nan Mak 7, vèsè 21 a 23, nou pral priye, nou pral rele Letènèl, nou pral chèche l, alelouya. Mete w ajenou, kèlkeswa kote w ye a, leve men w anlè. Bondye di konsa, se pa sa k soti anndan lòm ki souye lòm. Li di se anndan kè nou, amèn, ke soti movèz panse yo. Amèn. Nou pral priye, ann fèmen je nou. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri. Senyè Jezi, nou apwoche devan w. Senyè Dye Pè, pou ba w glwa e onè ke ou menm sèl merite. Jezi, ou konnen nou, tout vètman nou, tout jistis ke nou ka pote devan w, se tankou yon panye rad sal ke yo ye. Senyè, ou konnen krim nou, anpòte nou kòm levan. Senyè, ou di se anndan kè nou, nou gen movèz panse. Oh Jezi, anpil bagay n ap panse yo pa sa. Satan rantre avèk demon l yo, li enjekte hèn, li enjekte mechanste nan kè nou, li enjekte vanjans, li enjekte, Senyè Dye Pè, nou pa vle padone moun, Letènèl dèzame, nou gen kritik, nou gen espri de kritik, espri de jijman, nou tonbe jije moun, malgre w di nan pawòl ou pou nou pa jije pèsonn, Letènèl, nou gen enjistis nan kè nou, nou gen anpil bagay nou fè k pa sa, nou gen anpil movèz panse, nou gen panse enpi, nou gen panse mechan, Letènèl dèzame, ou di bagay sa yo se anndan kè nou chita, Letènèl, ou di genyen lèzadiltè, genyen nan nou Jezi ki ap fè adiltè emosyonèl, alelouya, nou kot mari, nou kot madanm, Senyè, n ap panse de yon lòt moun, Letènèl, genyen nan nou k ap fè adiltè dèzye, Letènèl, lè nan nou lari, lè nou nan lari, n ap gade moun pou nou pa gade, Senyè Dye Pè, genyen moun k ap fè adiltè espirityèl, alelouya, yo kite Bondye e y ap sèvi lòt fo dye, Letènèl, y ap fè bagay yo pa sipoze fè, y ale kote yo pa sipoze ale, y ap rele fo dye, Letènèl dèzame, genyen Jezi ki gen girlfriend sou madanm yo, genyen boyfriend sou mari yo, Letènèl, gen moun pye yo pran nan. pèlen, dyab la mete yo nan pèlen Letènèl, yo pa ka soti Letènèl, nou mande w délivrance de tout adultère, Letènèl dèzame, genyen moun ki komèt meurtre, anpil fwa Jezi, nou di nou pa komèt meurtre, men nou tiye moun ak lang nou, nou tiye repitasyon moun, moun te ka jwenn opòtinite, nou kraze opòtinite moun nan, Letènèl dèzame, nou dechire do moun nan, Letènèl dèzame, nou di moun nan di sa l pa di, nou di moun nan fè sa l pa fè, Letènèl dèzame, alelouya, aswè a Jezi a Senyè, nou youn pa ka kanpe, nou youn pa ka kanpe, pa gen moun ki ka kanpe devan w, nous sommes tous des coupables, Letènèl, Jezi, ou di bagay sa yo se nan kè nou, n ap rache do sè nou, n ap rache do frè nou, ou di nou, Senyè, Letènèl, se pou Jezi ke nou gade de pwòp afè nou, ke chak moun plenyen de pwòp peche yo. Alelouya! Jezi, nou mande w padon, nou mande w padon pou enpidisite yo, nou mande w padon pou vye panse seksyèl, vye ak seksyèl, tout ak, Senyè Dye Pè, ki enpi. Anpil fwa, Jezi, gen moun k ap gade pòno, Jezi, k ap gade moun toutouni. Letènèl, lontan yo te rantre nan boutik, men kounye a bagay la vin nan telefòn yo, pèsonn pa konnen. Alelouya! Epi y ap gade yo, men Sentespri, w ap gade yo, w ap gade yo, Senyè, tout sa nou gade, ou gade l avèk nou, Letènèl. Jezi, gen film nan televizyon n ap gade, kote, Senyè Dye Pè, Jezi, gen omoseksyèl, Jezi, gen lesbyanism, gen tout bagay ki enpi devan w, Jezi, gen vye bagay bestyalite, tout vye enpidisite, Letènèl dèzame, ke w pa dakò avèk, alelouya, Jezi, se sa n ap fè, se sa lèzòm ap fè, Letènèl dèzame, nou mande w padon, nou mande w padon pou tout enpirte, nou mande w padon pou tout enpidisite, nou mande w padon pou meurtre yo, nou mande w padon pou vòl, Letènèl, gen moun ki vòlè tout kalite bagay, gen moun ki vòlè pitit moun, gen moun, Senyè Dye Pè, ki vòlè chan desperans, ki vòlè Bib, ki vòlè kòb, Letènèl dèzame, ki vòlè sèvyèt nan otèl, ki vòlè, Senyè Dye Pè, savon, gen moun ki vòlè mari moun, gen moun ki vòlè madanm moun, Letènèl dèzame, Jezi, nou mande w padon peche nou, nous sommes tous des coupables, nou tout pa bon, Letènèl, aswè a, Jezi, desann, desann nan lavi nou, desann nan panse nou, desann nan kè nou, rache tout sa k pa bon nan vi nou, rache tout sa k pa bon nan panse nou, Letènèl dèzame. La cupidité, Jezi, anpil nan nou, nou saf, nou pa gen ase, nou pa janm gen ase, nou gen yon travay, nou gen de travay, nou gen twa travay, nou gen kat travay, alelouya, madanm, pitit pa janm wè, Senyè, mari pa janm rankontre Letènèl, tandiske nan Sòm nan ou di, ou bay otan a tes bien-aimés pendant leur sommeil, Letènèl dèzame, fò nou pran swen fanmi nou, fò nou la pou pitit nou, fò nou la pou madanm, fò nou la pou mari, fò nou swaye relasyon marital, fò nou swaye relasyon familyal, Letènèl, gen moun tou k ap fè bagay ki pa sa, k ap Jezi vòlè kòb moun, Letènèl, Jezi, nou mande w délivrance de la cupidité, nou mande w délivrance de méchanceté, Jezi, se pa ti kras mechanste nou fè, Letènèl, anpil enjistis nou fè, gen moun, Letènèl dèzame, Jezi, ki pran manman yo, k ap fè yo veye pitit yo, pa janm bay manman yo anyen, pa janm bay papa yo anyen. Letènèl, gen moun ki dezonore manman, ki dezonore papa. Letènèl dèzame, gen moun k ap fè mechanste, yo fè moun nan travay, yo pa peye moun nan. Letènèl, genyen nan nou k pa peye dèt nou, Letènèl. Nou te achte kredi, Letènèl, nou pa peye dèt nou. Jezi, tout sa bagay sa yo se mechanste. Jezi, kidnaping se mechanste. Tout bagay n ap fè ki pa sa, tout vye enjistis ki anba solèy la. O Jezi, se mechanste. Nou fè anpil mechanste. Nou fè anpil krim, Letènèl. Jezi, nou mande w èd, nou mande w delivrans, nou mande w, Senyè, pwisans, nou mande w, Senyè, ba nou fòs, mete fòs ou nan fòs nou, pou nou kite tout vye mechanste, tout vye enjistis ke n ap fè. Lè n ap fè enjistis yo, ou pale nan kè nou, ou fè nou konnen se enjistis, men nou pèsiste paske l konvenyan. Men Jezi, nou pa ka fè sa. Se pou nou lage yo atè, Letènèl. Se pou nou chanje de konduit, Letènèl. Letènèl dèzame, alelouya. Anpil nan nou angaje dan la fwod. Letènèl, n ap bay manti, n ap fè fo papye. Letènèl dèzame, fo maryaj. Letènèl, ou kapab delivre nou. Ou kapab delivre nou. Nou bay manti nan travay, nou bay manti nan tout sans. Letènèl, ou gen kap delivre nou. Ou gen kapasite pou nou delivre nou san mansonj. Delivre nou, Letènèl. Nou mande w padon, Jezi. Nou mande w padon pou fwod yo. Nou di moun nou renmen yo, nou pa renmen yo vre. Letènèl dèzame, moun nan konte sou nou, moun nan kwè nan ou. O Senyè, nan nou, Jezi. Epi se desepsyon. Jezi, se manti n ap bay. Letènèl, nou mande w padon. Jezi, le dérèglement. Jezi, nou bezwen disiplin nan vi nou. Nou bezwen mete lòd nan dezòd. Mete lòd nan dezòd. Mete lòd nan dezòd. Mete lòd nan dezòd, Senyè. Letènèl, alelouya. Ede nou pou nou peye kay nou. Nou chita kay yon moun, se pou nou peye lwaye a, Letènèl. Se pou nou peye tout bil yo, Letènèl. Se pou nou leve pou n al travay, Letènèl. Se pou nou leve pou nou fè tout sa nou sipoze fè, pou nou mache nan disiplin, pou fè bagay yo a lè, lè nou sipoze fè yo a lè. Jezi, ranje bagay yo, ranje sikonstans yo. Anpil derègleman nan lavi nou. Anpil fwa n ap dòmi lè nou sipoze ap travay. Jezi, Jezi, chanje sikonstans yo, ranje bagay yo. Gen moun ki kite lakay yo, gen moun ki kite madanm yo avèk pitit yo. Letènèl, Jezi, madanm nan ap redi pou leve pitit la, e yo te di yo y ap rete jiska lafen. Letènèl, nou mande w padon, padon, Senyè. Jezi, ede yo tounen al jwenn madanm yo. Gen moun ki kite mari yo avèk pitit yo. Letènèl dèzame, yo te di, yo te bay, Senyè, yo te di ke yo t ap rete jiska lafen. O Senyè, y ale. Jezi, mete lòd, mete lòd nan dezòd nan lavi nou. Ranje bagay yo, Senyè. Fè timoun yo al lekòl lè yo sipoze al lekòl. Fè yo etidye lè yo sipoze etidye. Fè yo dòmi lè yo sipoze dòmi. Ranje sikonstans yo, Papa Letènèl. Alelouya! Anpil bagay gen derègleman. Letènèl dèzame, anpil nan nou gen le regard envieux. Nou anvye sò frè nou. Nou pa konnen sa frè a te pase pou l te rive la. Nou pa konnen sa sè a te pase pou l rive la. Epi n ap gade yo avèk jalouzi. N ap gade yo avèk anvi. Nou anvi afè. fè yo, Letènèl, nou konvwate kay yo, nou konvwate madanm, nou konvwate pitit, nou konvwate mezon, nou konvwate machin, Letènèl dèzame, nou mande w Senyè, pou desann, Letènèl, chanje kè anvye yo, chanje vye anvi yo, chanje anbisyon yo, Letènèl, ede nou pou nou gen bòn anbisyon, Letènèl, ede nou pou nou gen bòn anbisyon, Letènèl, wi, nou kapab gen anbisyon, men nou pa kapab anvye, nou pa ka jalou dèzòt, Letènèl, sa Bondye ba yo, se pou nou beni non Bondye avèk byenveyans pou sa frè nou genyen, se pou nou kontan pou sa sè nou genyen, Letènèl dèzame, o Jezi, delivre nou de rega anvye, Letènèl dèzame, nou genyen la kalomni, Jezi nou pale moun mal, Jezi nou rache do moun, Jezi nou fè yon jan pou pèsonn pa koute yo ankò, nou fè yon jan, nou pran pòz Letènèl, Jezi nou pran pòz, se ou menm n ap defann, epi se pa ou menm n ap defann, paske lè w te konn yon pechè, se konpasyon w te genyen pou li, ou pa t rache do l, ou pa t pale l mal avèk lòt moun, ou pa t mete l anba, Senyè, ou pa t desann li, ou pa t imilye l, Letènèl, ou pa t kraze do l, Letènèl, men w te ba l lamen, Jezi, ou te ba yo lamen, Jezi, lè w te wè lanfan pwodig ale, l t ap gaspiye byen w, ou te ret tann nan baryè lan chak maten, alelouya, ap ret tann li, Jezi, ede nou Senyè, pou nou sispann fè kalomni, pou nou sispann voye wòch sou frè nou, wòch sou sè nou, tandiske lavi nou pa bon pou tèt pa nou, nou pa bon pou tèt pa nou, nou tout gon poto nan zye nou, alelouya, Jezi, delivre nou papa, delivre nou de kalomni, delivre nou de lògèy, delivre nou de lespri de siperyorite, gen nan nou ki gen siperyorite espirityèl, nou panse Senyè nou pi espirityèl pase tout moun, gen nan nou tou Senyè Dye Pè, ou pa dakò Jezi, ou pa dakò, ou pa dakò avèk farizyen an Letènèl, ou pa dakò Jezi, ou vle nou imilye nou anba pwisant men w, ou vle nou Jezi desann kòlèt nou, ou vle nou Jezi renmen w, ou vle nou bay frè e sè nou lamen, ou vle nou ajenou Jezi pou nou priye pou lèzòt, ou vle nou Senyè Dye Pè pou desann kòlèt nou, nou pa konn plis pase w, nou pa konn plis pase tout moun, nou tout se yon bann moun ki plen foli, alelouya, nou plen foli, nou bezwen aprann dèzòt, nou ka menm aprann nan men yon timoun Letènèl, Jezi, Naaman te aprann nan men yon timoun e l te delivre de lèp, Senyè Dye Pè Etènèl, delivre nou de vye ògèy lavi nou, moun pa ka pale avèk nou, moun pa ka di nou anyen, se nou konn tout bagay, se nou gen gwo kòlèt, Jezi, ede nou, ede nou desann nan men w, menm jan Àn te desann, li pa t ka, o Senyè, li pa t ka regle pwoblèm li, li pa t ka ranje bagay yo, li pa t gen solisyon yo, Letènèl, Letènèl, li pa t ka fè l, li met men l nan men w, li ajenou devan w, li rele w, li rele w, li priye w jiskaske w ranje pwoblèm nan. Letènèl dèzame, Letènèl dèzame, nou desann nou devan w, m pa konn anyen Senyè, enstwi nou Senyè, enstwi nou. nou, Jezi. Montre nou wout la nou dwe swiv, Jezi. Lè w montre nou wout la, Senyè, aplani santye nou, Senyè. Aplani chemen an devan nou. Mache devan nou. Fè wout pou nou, Letènèl. Ranpli nou di Sentespri. Jezi, nou mande w retire tout vye foli anndan kè nou. Wi, nou plen foli, nou plen foli. O Senyè, se pa tout bon desizyon ki desizyon pa w. Se pa tout bon desizyon ki desizyon pa w. Nou bezwen ale devan w pou plan nou yo. Nou bezwen ale devan w, Jezi, pou mande w ki karyè. O Jezi, ki moun pou nou marye avèk? Nou bezwen ale devan w, Jezi, pou nou konnen ki kay pou nou pran. Nou bezwen ale devan w, Senyè. Nou bezwen pase dèyè w, Papa. Kondwi nou, Jezi. Ke Sentespri w mache devan nou e ke nou kondwi pa Sentespri. Ou di si nou kondwi pa Sentespri w, nou p ap nou p ap akonpli vye dezi lachè sa yo, vye foli nou yo, Letènèl, nou plen foli nan nanm nou, nou plen vye, vye rezònman, vye lojik, vye bagay, Senyè Dye Pè, ke w pa dakò avèk, Letènèl. O Jezi, delivre nanm nou, delivre nanm nou aswè a, nou vin konfese peche nou, nou vin di w nou pa kapab san ou, nou pa kapab 'San ou, se ou ki tout nou, se tout bagay sa yo k chita nan kè nou. Desann nan kè nou, fè yon lavaj espirityèl, lave kè nou avèk pawòl ou, lave kè nou avèk Sentespri w, lave kè nou avèk san w. Jezi, lave nanm nou, lave lespri nou. Jezi, nou bezwen w. Nou pa kapab 'san ou aswè a. Nou pa kapab 'san ou aswè a. Se poutèt sa nou koube jenou nou devan w. Nou deside aswè a. Nou deside aswè a. Nou deside aswè a pou nou fè yon vòltefas. Nou vin repanti, Senyè. Nou deside aswè a pou nou lage tout vye zanmi, Senyè Dye Pè, k ap mennen nou nan peche. Nou deside aswè a, Jezi gen girlfriend, gen boyfriend ki pou lage, gen move travay, gen bagay Senyè fò nou lage yo. Jezi nou deside aswè a, telefòn nan, fò nou lave yo, fò nou pirifye, fò nou chanje, depwograme telefòn yo, depwograme yo Letènèl e repwograme yo o non de Jezi. Nou konte sou ou Sentespri, nou konte sou ou Sentespri, nou konte sou ou Sentespri. Jezi, nou mande w ke tout vye bagay sa yo k ap souye nanm nou, k ap souye kè nou, k ap souye lespri nou, k ap souye lavi nou, ki anpeche bagay nou yo mache, ki anpeche tranzaksyon nou yo mache, ki anpeche bòn relasyon familyal mache, ki anpeche fanmi nou beni. Senyè Dye Pè, nou mande w padon pou yo, nou mande w delivrans ou, nou mande w Senyè Dye Pè, gerizon nan nanm nou, gerizon nan kè nou, gerizon nan lespri nou. Jezi desann, Jezi desann, padone nou, ede nou fè wout la, pirifye kè nou, pirifye men nou, pirifye zye oten nou, pirifye tout vye mansonj, tout vye riz, tout vye twonpri, tout vye desepsyon nou t ap bay moun. Jezi, Jezi, pirifye nou aswè a, pirifye nou, pirifye nou Jezi, pirifye nou nan moman sa. Nou mande w sa, se nan non w Senyè, ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Alelouya. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Mwen santi m, mwen santi m reyèlman leje lè m fin fè priyè sa. Amèn. Paske Bondye di ke moun ki apwoche de Bondye a, se pou l kwè ke Bondye egziste et que Dieu est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. Nou fèk leve nanm nou bay Jezi. Amèn. Nou fèk leve kè nou, si w fè l avèk senserite, Bondye deja padone w. Alelouya. Alelouya. Bondye pa vle, li di si le mechan, amèn, tourne de sa voie, tourne de konduit li. Amèn. Si l tounen de konduit li, amèn, e ke li repanti de peche l, li di Bondye fidèl e jis pou padone l de tout peche. Alelouya. Alelouya. Wi, genyen kèk lòt ti aksyon pou al fè. Gen kèk bagay pou kite. Alelouya. Men annatandan m vle di w, si w fè priyè sa a avè m, avèk tout senserite de nanm ou, Bondye deja padone w. Alelouya. E kounye a nou pral fè yon lòt priyè. Amèn. Nou pral, alelouya, nou pral mande Bondye, amèn, pou delivre nou. Nou pral mande Bondye pou kay la. Nou pral dèyè travay la, nou pral dèyè machin nan. Alelouya, nou pral dèyè pitit ou bezwen an. Bòn relasyon ou bezwen ak mari w la, bòn relasyon ou bezwen ak madanm ou an. Nou pral chèche l, nou pral leve l an priyè. Nou pral mande Bondye, alelouya, pou delivre lèzot. N ap entèsede, non sèlman pou tèt nou, men n ap entèsede pou lèzot. Pandan w ap fè priyè dentèsesyon, si yon moun monte sou kè w, priye pou yo. Amèn. Paske yo nan tchouboum, yo bezwen Bondye. Amèn. Ann leve vwa nou, ann leve vwa nou, prepare kè w. Nou pral fè yon lòt priyè ankò. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri. Senyè, nou apwoche devan w. Nou di w mèsi. Alelouya, paske w konnen, nou konnen ke w tande nou. Nou konnen, Senyè Dye Pè, ke w deja delivre nou. Nou konnen, Senyè Dye Pè, ke w deja ap travay, ke w deja ap aji, Senyè, ke w deja delivre nanm nou, Senyè, e ke w pral fè pasaj pou nou, Senyè, ke w ap fè wout pou nou. Jezi, nan moman sa, nou mande w, Senyè Dye Pè, gen moun ki gen chomaj, Letènèl, gen moun ki p ap travay, Letènèl, gen moun ki nan pwoblèm, Letènèl, yo pa konnen kote yo pral peye lwaye kay la, yo pa konnen kote yo pral peye asirans machin nan, yo pa konnen kote y ap peye elektrisite a, Letènèl, yo plen dèt, dèt yo monte, alelouya, o non de Jezi, nou met men nou sou dèt yo, Letènèl, se dèt pa w yo ye, nou remèt yo nan men w, ou se papa nou, Letènèl, w ap mache devan nou, ouvè yon pòt, alelouya, Jezi, freye yon chemen pou nou, freye yon chemen pou yo, delivre nanm yo, Letènèl, o Jezi, nou mande w sa, Senyè, gen moun ki gen pwoblèm relasyonèl, gen mari ki pa janm pale ak madanm ni, gen madanm ki pa janm pale ak mari yo, o Senyè, gen kont anndan kay la, Letènèl, nou mande w desann, alelouya, desann nan kè mari a fè l tann, desann nan kè madanm nan fè l tann, mete konpasyon, mete mizèrikòd, mete lamou, mete le padon, wete tout vye resantiman, tout vye bad feeling. Jezi ede yo, Jezi delivre, delivre fanmi yo, delivre pitit yo, gen papa k pa pale ak pitit, pitit k pa pale ak papa, o Senyè gen pitit ki gen rebelyon nan kè yo, Jezi, gen timoun k ap soufri, gen manman k ap soufri, gen papa k ap soufri, nou mande w desann, delivre yo papa, delivre la fami, rantre nan kè chak grenn moun, mete lapè, mete lapè nan kè la, mete lapè nan Jezi nan kè yo, mete lapè nan nanm yo, mete repo, Letènèl dèzame, desann Senyè, gen moun ki pa Jezi, Gen moun ki pèdi fanmi yo nan kowona, Letènèl. Gen moun ki pèdi manman, gen moun ki pèdi papa, gen moun ki vin òfelen nan bagay sa. Jezi, lavi yo chanje, yo pa konn sa pou yo fè, Letènèl. Mande w ouvè yon pòt pou yo, fè yon wout pou yo, fè yon pasaj pou yo, Letènèl. Gen madanm ki pèdi mari, gen mari ki pèdi madanm, e se yo menm, Senyè, o Jezi, ki te pran swen kay la. Letènèl, mande w ouvè yon pòt, fè yon chemen, fè yon wout, fè pasaj, Letènèl, delivre yo, Senyè. Gen moun ki nan kowonaviris, gen moun ki malad lopital kounye a, Jezi. Yo sèl, yo izole. Senyè Dye Pè, pa gon kote ou pa ka rantre, pa gon lopital ou pa ka antre, pa gon chanm, pa gon baryè pou okenn kote. Letènèl, al pale avèk yo, al delivre nanm yo. Senyè Dye Pè, fè yo sonje w, fè yo, Jezi, delivre yo, akòde yo la gerizon, akòde yo le repo, rekonfòte fanmi ki pa ka vin wè yo. Letènèl, delivre malad yo, delivre malad yo, delivre sa k pa gen asirans, delivre sa k nan pwoblèm, delivre sa k pral anba operasyon. Letènèl, se ou ki le medsen pa ekselans, se ou ki gerisè nou. Jezi, Jezi, sa k anba operasyon ki dwe sibi operasyon, fè operasyon ou menm, Letènèl. Jezi, geri lèzam, mete yo deyò, delivre yo, Senyè. Nou mande w sa, Jezi. Jezi, nou mande w, Senyè Dye Pè. Jezi, gen moun, Senyè Jezi, ki òfelen, ki vèv, delivre vèv yo, delivre òfelen yo. Gen moun, Senyè Dye Pè, ki pèdi kay, Jezi, y ap mete yo deyò nan kay. Letènèl, delivre yo. Ouvè yon pwogram, fè yon wout pou yo, fè yon chemen, fè yon delivrans finansye pou yo. Letènèl, ouvè pòt pou yo, fè chemen, ouvè pòt ak fanmi, ouvè pòt nan pwogram, ouvè pòt, fè ouvè tout kalite pòt, fè wout, Senyè, fann lanmè wouj devan yo, Letènèl. Jezi, nou mande w sa, Senyè. Letènèl, aswè a, delivre tout lè pechè, delivre pwostitiye yo, delivre dwòg adik, delivre alkowolik yo, delivre, Senyè Dye Pè, tout moun ke Satan pran pye yo nan pèlen, kèlkeswa jan l pran yo, kèlkeswa jan l pran yo, ke l pran yo nan dyab, Letènèl, ke l ba yo manti, gen moun li pran nanm yo, li mete anba dlo, gen moun li pran nanm yo, li mete nan boutèy, Jezi, gen moun yo mete yo nan simetyè, Jezi, nou mande w detere nanm yo, detere kè yo, detere lespri yo, Jezi, kraze tout chenn, brize fondman yo, Letènèl, ede yo, Papa, delivre nanm yo, delivre fanmi yo, delivre yo, Jezi, Letènèl, nou vin devan w, o Senyè Dye Pè, nan moman sa, ou konn nesesite chak grenn moun, ou konnen pwoblèm yo, ou konn isi yo, Letènèl, ou konnen tout moun ki steril, ou konnen, Senyè Dye Pè, pwen de sterilite yo, ou konnen kote yo enfètil, gen moun ki enfètil lekòl, gen moun ki enfètil nan relasyon, gen moun ki enfètil, Senyè Dye Pè, e yo bezwen anfante, yo bezwen pitit, yo bezwen rezilta, yo bezwen solisyon, yo bezwen, Senyè Dye Pè, delivrans. Alelouya! Men nou vin devan w, n ap mande w, Senyè Jezi, fann lanmè wouj devan nou, fann lanmè wouj devan nou, fann lanmè wouj devan nou. Jezi, seche tè a anba pye nou. Mete nou sou tè solid, Senyè. Mete nou sou tè solid, Senyè. Mete nou kanpe sou tè solid. Jezi, ba nou solisyon. Ede nou mache sou tè solid. Ede nou pase lamè wouj. Jezi, nou mande w sa. Jezi, ede nou chante e danse. Jezi, nou mande w presipite tout demon, tout farawon ki dèyè nou. O Senyè, tout enmi dyab, alelouya, k ap eseye anpeche delivrans nou. Alelouya, tout demon, tout otèl, kraze yo, ranvèse yo, o non de Jezi. Ede nou, Senyè, konsa n a va selebre w, n a va ba ou glwa, n a va ba ou onè ke ou menm sèl merite. Paske pa gen tankou w, se ou ki mèt e senyè, se ou ki avoka, se ou ki defansè nanm nou, se ou ki defansè lespri nou. Pa gen tankou w, Senyè, se ou ki mèt tè a, se ou ki mèt syèl la. Letènèl, tout bagay nou wè, se pou ou l ye, Letènèl. Alò nou kwè nan ou e nou di w mèsi davans pou tout sa w pral fè. Mèsi pou travay yo. Mèsi pou mirak yo. Mèsi pou pòt ouvèt yo. Mèsi pou gerizon. Mèsi pou lapè. Alelouya. Mèsi Jezi. Mèsi Senyè. Mèsi. Nou ba w glwa. Nou ba w onè. Ke w menm sèl merite. Pa gen tankou w. Ou se le tout puissant. Mèsi Senyè. Alelouya. Glwa a Jezi. Nou vle di w konsa, nou te kontan avè w. Amèn. E nou vle di w konsa, espere mirak. Amèn. Espere mirak. Espere gerizon. Sètadi fò w chèche yo. Kounye a fò w kontan. Amèn. Fò kè w kontan. Fè kè w kontan. Kòmanse fè yon souri. Konnen ke Bondye avè w. Ou pa pou kont ou. Ou pa pou kont ou. Ou pa janm pou kont ou. Ou pa mache pou kont ou, ou pa nan kay la pou kont ou, ou pa ankenn kote, tout kote ou pase Letènèl avè w. Amèn. E tout bagay pral de byen an byen, de siksè an siksè, de pwogrè an pwogrè o non de Jezi. Ebyen, se te pastè, zanmi w, pastè Yanick. Amèn e zanmi w pastè Pierre Noël Dutesse e se te Radio d'Allégresse nou kontan avè w e nou konnen ke Bondye ava ba w gete la va ba w lapè la va ba w lajwa la va ba w le repo avèk nou pastè Pierre Noël. Byeneme nou apresye le Senyè pou sa l fè e priyè sèvant lan te ofri devan le twòn, nou te gen de priyè, yon priyè de konfesyon, nou konfese tout baka k anndan kè nou, e kounye a yon priyè de gerizon. Espere gerizon, rete branche e radyo a va kontinye pran swen w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.